Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm. Byen, jan ke nou kapab wè l, ke mwen nan salon lakay mwen la, mwen vin prezante nou yon pwodui tèt chaje. E se yon pwodui ki la kèk jou, men gen anpil moun ki pa konnen si ke pwodui sa nan repètwa nou. M ap di nou, pwodui sa se Samtop TV. Lese m di w, anndan Samtop nou gen plizyè pwodui. Nou gen Samtop Recharge Online, nou gen Samtop TV, nou gen Samtop Info. Apre sa, nou gen anpil lòt ankò ki nan kwizin nan, n ap travay yon fason pou ke nou pote pou ou plizyè eleman anndan Samtop. M ap prezante w sa ke nou gen deja yo. Nou genyen Samtop Recharge Online. Samtop Recharge Online, se yon eleman anndan Samtop, kote ke nou vann minit Digicel, Natcom, avèk anpil lòt peyi. Men, se pa sèlman ke nou vann, men nou pèmèt ou menm tou ou vin kontribye avèk nou. Nou pèmèt ou menm tou vin vann avèk nou. Kote ke w ap ka lanse pwòp biznis pa w, kote ke w ap vin vann tou minit Digicel, Natcom avèk nenpòt moun, nan nenpòt peyi ke ou ye a. Nenpòt detay enfo ou bezwen, donk nimewo nou sou Facebook, sou YouTube, nou fè piblisite pou sa tou. Ou mèt rele nou, ou vle fè kòb, ou vle kòmanse yon ti biznis vann minit, ou mèt rele nou kote ke l ap fasil pou kòmanse. Dezyèm sa ke nou gen anndan Samtop, nou gen Samtop TV. Aprè ke nou fin lanse Samtop Recharge Online, donk ane sa a pral fè nou 6 an, e nou te lanse tou e Samtop TV. Samtop TV se yon lòt sistèm espesyal. Se li jodi a ke mwen vin prezante nou. Petèt m pa ko janm pale de li anpil anpil, men jodi a m pral detaye ba nou kisa k Samtop TV a. M ap fè yon ti kite l pou ke mwen pale nou enpe de Samtop Info. Samtop Info se sa ke m ap fè avèk nou tout tan sou paj YouTube mwen an, kote ke m pa sèlman kenbe konesans ke m genyen an de fè biznis sou entènèt, oubyen tou vann, oubyen tou achte sou mache entènasyonal yo, men mwen montre w ou menm tou men kijan pou fè l. Objektif nou nan Samtop Info se pa sèlman wè tèt nou, men tou se montre kominote pa nou an kòman pou yo soti, kòman pou yo fè kòb tou. Ok, se sa k fè ke nou vin kreye, nou te kreye Samtop Info, e nou pa regrèt. E moun yo swiv nou, moun yo aprann tou, m jwenn temwanyaj anpil moun felisite m paske mwen pèmèt ke jodi a yo ka fè kòb sou entènèt menm jan avèk mwen. E nou aprann anpil bagay, nou montre w kijan pou achte sou Mercado Libre, Alibaba, e AliExpress. Nou montre tout bagay sa yo e nou montre ou menm tou kijan pou fè kòb, kijan pou vann pwodui ke w achte an Chin yo oubyen Etazini, kijan pou vin poste yo nan nenpòt peyi ke w ap viv la. Pa egzanp, mwen menm m ap viv Chili, mwen m vann pwodui m yo Chili, men nou gen moun k ap swiv nou ki Brezil tou ki kòmanse fè bèl kòb, Etazini, Kanada ki swiv nou ki fè bèl kòb nan vann pwodui sou entènèt. E nou, ebyen nou la, nou la, nou kontinye ap bay enfo. Se sa fè ke nou rele pati sa anndan Samtop, Samtop Info, paske nou la, si n gen enfòmasyon an, nou pa ka kenbe l, nou oblije pataje l. Lòt bagay ankò ke m vin prezante nou jodi a, e m ap toujou ka gen pou m prezante nou, chak tan ke nou gen yon nouvo ki sòti. E Samtop TV, li la gen anviwon 2 zan edmi depi ke nou lanse Samtop TV, kote ke nou gen anpil moun ki deja enskri nan Samtop TV. E rezon poukisa nou vin avèk Samtop TV. Samtop TV, e ban m prezante nou l. Se ti bwat sa a, ke nou kapab wè. Ok. Vini, Samtop TV, bon, se tèt anba, ok. Vini, Samtop TV. Ok. Se yon ti bwat kote ke nou vin avèk sistèm televizyon. Ou menm k ap viv Chili oubyen Etazini, m pa konnen, e Brezil, sitou pou Amerik di Sid la, nou kapab remake kanal TV yo, pou pran yo, fò gen kab. Ok, yo vrèman chè. E moun k ap viv Chili, li difisil pou jwenn yon kab TV e mwens ke 15 000 peso. Ou pap jwenn li. Se 15 rive plis jiska 32. E lè ou pran plan avèk Movistar oubyen Claro, chak tan, gen moun ki temwanye sa, chak tan yo toujou ap monte pri a sou yo. Ebyen, nou menm, nou konsyan de sa, nou vin avèk sistèm sa. Kisa ke ou gen pou fè? Ou sèlman prale nan konpayi a, ou pap pran kab avèk yo, sèlman w ap pran entènèt. Paske sistèm sa a, li sèvi sèlman avèk entènèt. Ok? W ap pran entènèt, epi lè fini, e avèk entènèt la, n ap konekte e ti bwat sa ladann a televizyon an, epi w ap gen sinyal pou gade nenpòt chèn televizyon. M pral fè egzanp la ba nou. Men tou, nan Samtop TV a, nou gen 2 opsyon. Nou gen yon opsyon kote ke si ke ou gen yon televizyon smart, men pa tout smart TV. M pral di nou tankou LG, Samsung, e Sony, e gen lòt toujou wi, men m ba nou 3 sa yo, depi ke nou gen yo, men se sa modèl ki pi avanse yo. Depi ke nou gen yo, e nou, li pa fòseman pou n achte ti bwat sa nan menm. Ok, jan ke bon mwen, ok. Li pa twò enpòtan pou n achte ti bwat sa nan menm. Ok, m ap sèlman montre nou kote pou n ale nan televizyon e ke nou gen lakay nou an, m ap di nou. E ale sou li, n ap wè nan store e TV a, gen yon aplikasyon m ap pèmèt nou telechaje epi m ap konekte nou pou ke nou kapab gade chèn televizyon yo. Ara, m ap raple nou tou, kèlkeswa peyi w ap viv la, ou kapab fè kontra avèk nou. Kèlkeswa peyi w ap viv la. Donk, ou pa bezwen deplase pou ke mwen konekte w. W ap sèlman ban m kòd, m ap di w men kote pou w ale, ban m kòd televizyon an, epi m ap konekte w. Ya? Bon, prezante nou ti bwat la. Men ni. Ok. Men ni. Se ti bwat sa a. Men ni. Ok. Ann wè si m ka montre nou l. Men ni, Samtop TV. Wè li. Li gen kote pou mete kab entènèt lan. Li gen pou mete kote, li gen kote pou mete kab HMDI. Li gen kote pou mete kas pou fè soti son. E li gen kote pou mete jump, kat memwa tou. Donk sa se ti bwat la. E nou pote adann tou kote pou ploge li, pou kab pou ploge li a. Li gen tou kab pou fè koneksyon de bwat la avèk e televizyon an, e kab sa a. E li gen yon remote control. Donk se pwodwi sa ke nou, donk se pwodwi sa ke nou vle prezante w jodi a. Li fasil pou konekte. Si ke televizyon lan li pa yon televizyon ki avanse, li enpòtan pou achte ti bwat sa nan men nou, e lè ke nou fin vann ou l, e nou tou ba ou l avèk yon mwa gratis. Donk moun ki enterese y ap sèlman ekri nou, nou konn nimewo a deja, y ap ekri nou epi lè fini nou menm n ap fè kontak avèk nou epi n ap voye l ba ou. Si w Chili e si w Brezil tou, n ap ka fè l pou ou. Men si w pa nan, si w pa, men si w pa Chili oubyen Brezil, dezole, nou p ap ka voye ti bwat la ba ou, w ap oblije achte yon televizyon ki avanse. Lè sa ou ka toujou rele nou pou di, pou ke ou mande nou ki tip de televizyon pou achte, nou menm n ap refere w, n ap di w men televizyon pou achte, lè sa a, imedyatman ke ou fin achte l, epi n ap di w men kote pou al sou televizyon pou voye kòd la ba nou, n ap konekte w sou sistèm nan. Donk, m pral montre nou, e menm son nan ti bwat la, se li menm tou ki nan televizyon pa m nan. M pral vire sou televizyon pa m nan, e nou pral wè ke kòman sistèm nan fonksyone sou televizyon pa m nan. Byen, kounye a, mwen devan televizyon an, nou pral ouvè l, epi nou pral wè kòman sa fonksyone. Donk, m ap antre nan meni an kounye a. Donk, sa se meni televizyon LG yo. Donk, se konsa ke l reprezante. Samsung nan gen fason pa l. E Sony yo gen fason pa l, chak televizyon gen pa yo. Men pa m nan se televizyon LG, donk se konsa meni an prezante. Pwogram ki pral enpòtan pou enstale sou televizyon lan, donk se pwogram sa, donk ki konpatib avèk tout LG yo, e li konpatib tou avèk Sony yo tou. E Samsung nan li gen yon lòt. Ok. Donk si televizyon pa w la pa ka pa donk si televizyon la pa konsa, donk li enpòtan pou ke ou gen ti bwat ke m te di w la ki se Samtalk TV a. Donk m vle pale nou de ti bwat sa ki se Samtalk TV a. Yep. N ap mete li la. Pwogram sa, kòman w enstale li? Donk, pou enstale li, li, m prale la, nan pwogram sa. Ok, ok, m ap klike sou sa, sou li. Epi, e m ap gen aksè pou m telechaje pwogram ke mwen vle sou televizyon m nan. Ok. Men e store a. Donk, se store LG a. Chak televizyon, chak televizyon gen fason pa yo, yo vin avèk store yo. Donk, LG a se konsa, donk si ke m vle enstale yon pwogram, donk, m gen dwa ekri non pwogram nan la, epi m telechaje l. Imedyatman m fin telechaje l, li pral parèt anba la nan meni an. Ok. E nou pral antre sou pwogram televizyon pou n fè videyo a pi kout. Ok, m klike sou li. Kounye a mwen ouvè pwogram nan. N ap pasyante jiskaske li telechaje. Donk li pran ti tan pou l telechaje e chanèl yo. Donk nou pral wè itilite pwogram nan. Donk sa se pwogram nan. E petèt nou pa p wè klè. Se la ki make Samtalk TV a. Ok. M ap sèlman klike sou li. Epi nou pral wè sa k pral pase. Ok, l ap telechaje. Byen, mezanmi, men tout chanèl ki genyen sou Samtalk TV. Nou gen plis ke, nou gen anviwon 28 892 chanèl ki disponib la. Donk nou gen chanèl Chili, Ajantin, Brezil, nou gen sine, nou gen kilti, nou gen spò, nou gen chanèl Etazini, bay timoun, nou gen pil varyete, nou gen mizik, nou gen Bolivi, Kolonbi, Pewou, Paragwe, Meksik, Ekwatè, e nou gen lòt chanèl ki nan zòn Karayib la, kote ke w ap jwenn, w ap gen chans pou w jwenn kanal e Ayiti. Ok, nou prale vit vit, ann pran, ann gad ale nan yon kanal e Ayiti, men ni nan Centro America. Ok. Men, ok, sa se tout kanal ki nan zòn Ayiti yo, ok. Men, mon kanal Ayiti ki se Tele Boston, Tele Nago, Tele Ayiti, Tele Loranj, donk, Tele Kajou, sa se kanal Ayiti. Ok, nou ka pran yon ti egzanp nou pou nou wè youn, pou nou wè kòman yo fonksyone. Nou pran yon televizyon e Ayiti, ou wè sa ap bay, nou pran Tele Loranj. Bon, se Tele Loranj. Ann fè yon ti, m ba yon ti volim pou nou wè. Mwen menm k ap sèvi w la pou m ka viv, pou m ka fè tout sa ou di m fè. Louvri je m pou m ka wè bèl bagay ki nan lalwa w la. Ann tounen. Pou n gade kisa k ap bay. E ann tounen gade si pa gon ti spò, ou moun k ap viv Brezil, ann gade sa k gen Brezil. Ann monte vit Brezil. Men Brezil. Ok, banm chwazi nenpòt kanal la, rapid. Donk sa se youn nan kanal Brezil yo. Bon, m wè si n konprann pòtigè a. Muito fiel a essas coisas. E espero que continue assim. E espero que N ap kite l vit pou n gade kisa k tonbe an Espay petèt. Gade yon ti Real Madrid, bagay sa yo, nou gade si gen nan zòn nan, n ale nan spò. Si w bezwen Etazini tou, nenpòt sa w bezwen mezanmi, anndan Samtop TV w ap jwenn kanal ke w ap chèche a. Moun ki renmen spò yo, ann gade men tout kanal spò yo, ok, men yo, e se a ou menm pou fè chwa. Ann chwazi yonn, yon ESPN. Bien, gracias. 5-3 para el ruso. Momento crítico para el juego. Sa ankò bezwen? E m panse ke m ka ba nou, ou menm k ap viv Chili, e an nou chèche yon kanal Chili petèt. Men li. E nou konn televizyon k pale ayisyen mal la. Kanal 13. Sa se Kanal 13. Fue bien sorprendente, me daba mucha, mucha pena, yo no podía dormir. Porque Donk, se sa ke jodi a te pote pou nou, pou nou enfòme w de yon lòt pwodui anplis ke Samtop genyen. Jan m di nou ke m pa konn sa w ap tann ankò pou ke ou sispann peye e kab byen chè. Donk, nou disponib e pou n ede w jwenn kanal televizyon a pi ba pri avèk Samtop TV.